Bonswa zanmi entènot, non pa m se Antoniel Pascal. Nou kontan rejwenn ou pou nou kapab prezante w aktyalite espòtiv lan sou platfòm Cap Media Haïti an, ki se yon platfòm ki la pou enfòme w. Nou pral la pou nou analize e valorize tout sa k ap pase bò kote ekip nasyonal Ayiti yo, kit se foutbòl, volebòl, nou pral la pou nou diskite tout enfòmasyon ki gen a wè avèk seleksyon nasyonal lan. Ribrik sa la li menm li fèt pou nou kapab swiv aktivite seleksyon ayisyèn yo, quand il s'agit de senior, U17, U20, fanm avèk gason yo. Nou pral bay nouvèl la serye e n ap verifye e n ap rapid tou. Mete limyè sou jwè yo, staff teknik ak pèfòmans yo. Eksplike rezilta, estrateji ak defi seleksyon yo ap fè fas. Pou premye sòti an, ribrik lan, ekip Cap Media Haïti a li menm, li mete aksan sou enpòtans seleksyon nasyonal la, ki li menm kòm yon senbòl fyète ak inite pou lespwa pèp ayisyen an. Nan chak match, nan chak konpetisyon, seleksyon an pote viktwa bay chak grenn Ayisyen an Ayiti. Aktyalite espòtiv seleksyon an, se pa sèlman nouvèl espò, se yon angajman pou n rakonte istwa, kouraj, disiplin ak yon pasyon dèyè drapo sa. Nou pral pote plizyè seri de emisyon konsa pou ou. Donk, nou jis ba w yon senp prezantasyon pou nou di w ke fokis lan li menm, li pral plis sou seleksyon ayisyèn yo, quand il s'agit de volebòl, foutbòl, baskètbòl. N ap pale tou de chanpyona, 5 gran chanpyona majè yo. Nou konnen chanpyona d'Italie, chanpyona de France, chanpyona d'Angleterre e chanpyona d'Espagne, chanpyona d'Allemagne. Fokis la li menm, li pral rete sou seleksyon nasyonal nou an, nou konnen ki deja kalifye pou faz final Koup di Mond k ap fèt nan peyi Lèzetazini, le Mexique et le Canada. Donk, Ayiti li menm ki te jwenn kalifikasyon l fas a ekip Nikaragwa, nou sonje Nikaragwa le 18 novanm 2025, kote ke nou te bay Nikaragwa 2 gòl a 0. E nou raple n tou, seleksyon nasyonal la li menm, li pral patisipe pou yon dezyèm fwa, kote ke nou, mwen menm avèk ou, nou gen dwa nou potko fèt, lòske Ayiti te pou fè premye kalifikasyon l pou Koup di Mond an 1974. Nou pral la zanmi pou nou envite w rete konekte avèk Cap Media Haïti. Donk m kapab di w abòne avèk chanèl yo tout kote sou Facebook, YouTube pou kapab genyen tout dènyè enfòmasyon espòtiv yo avèk Antoniel Pascal. Li menm ki egziste depi nan lane 1930, e Ayiti li menm li ta pral konnen premye kalifikasyon li, se te nan lane 1974. Ayiti li menm ki kalifye pou dezyèm faz final Koup di Mond li, donk nan peyi Meksik, le Kanada e Lèzetazini. Ayiti li menm ki te genyen yon nèg tankou Emmanuel Sanon avèk de nèg tankou Philippe Vob, men ki te rive mete yon nèg tankou Dinozòf li menm ki pase konbyen ane ki pa t janm pran gòl, ebyen nou pral genyen se grenn ayisyen nou an ki te rele Emmanuel Sanon ki te arive pèse misye. Men sa ta pral fatal pou ekip ayisyèn nan puiske nou konnen Ayiti li menm ki ta pral tonbe fò devan lekip Lapolòy lan 7 gòl a 0 e ankò Lajantin ankò pral bat Ayiti 4 gòl a 1. Se te yon koup di mond nou konnen nan epòk sa pa t gen anpil ekip ki te konn patisipe. Nan epòk sa se te 16 ekip, ou kapab imajine Ayiti li menm te kalifye pou yon koup di mond kote nou konnen genyen plis ke 143 peyi e ou menm ki te konn ap batay pou te kalifye. Donk Ayiti li menm li te jwenn chans pou l t al patisipe nan faz final koup di mond sa. E jounen jodi a nou rann nou kont ke avèk 48 ekip, kote ke ekip Meksik lan e Lèzetazini, Kanada yo menm ki te kalifye dofis, malerezman ki pa t kapab jwe eliminatwa faz final lan. Donk Ayiti li menm, li te jwenn chans li vizavi de Nikaragwa, Kosta Rika e Ondiras. Yon poul li menm ki te vrèman di pou Ayiti. E nou raple nou tout analis, les grands analystes, yo t ap fè analiz pou yo te di ke Ayiti se li menm ki pral dènye nan poul lan. E nou kapab wè avèk fòs detèminasyon jwè yo, yo te pote satisfaksyon pou pèp ayisyen an, kote ke nou te genyen Nikaragwa 2 gòl a 0 e nou kapab gade, si n al gade repriz match lan, se te yon match nou te kapab wè kote ke tout mesye yo menm yo te bay tout fòs yo, tout nanm yo pou nou te kapab genyen match lan e tout bagay yo te jwe pou nou, lanati an, kote ke nou te bezwen yon match nul la antre le Honduras e le Costa Rica, efektivman, match la li menm ki te fini 0 a 0, ki pral yon sinonim de kalifikasyon dirèk pou Ayiti. Ayiti ki pral fè pati 48 ekip ki pral jwe koup du mond lan, ki pral fèt nan 3 peyi, jan nou sot di l talè an. Ayiti ki nan poul Brezil, le Maroc e ankò Lekòs. Se pral yon poul ki pral difisil, men nou konnen avèk fòs e detèminasyon grenadye yo, yo menm ki travay darachpye pou yo rive la, mwen kwè ke si genyen menm detèminasyon sa, kote ke seleksyon an kapab kreye sipriz. Premye match la, nou konnen nou pral jwe l fas a le Maroc. Le Maroc, yon ekip nou wè k ap jwe sa ki rele Koup d'Afrique des Nations an, ki li menm li kalifye pou kar de final. Donk se pral yon ekip ke nou dwe siveye, paske ekip sa li menm nou sonje nan dènye Koup du Mond ki te fèt la, kote ke yo menm yo te rive nan demi final, e se la Frans ki te elimine yo. Se yon ekip ki nou ta dwe ap siveye. Donk m panse ekip ayisyèn nan li menm, li sipoze, ebyen, gade nan ki fason ke l kapab jwe kèlke match amikal nan peyi Magrèb yo. Sitou nou, si nou ta kapab gade si Ayiti ta kapab jwe avèk Lejip, konsa nou te kapab genyen yon ti ide de pwa ekip Mawòk la, piske nou konnen se nan menm zòn nan yo ye e y ap jwe sa ki rele Koup d'Afrique des Nations. Poukwa pa Laljeri? Mwen ta renmen ekip ayisyèn nan li menm li jwe kèlke match amikal. Nou konnen Ayiti li menm li sipoze jwe kèlke match amikal nan mwa mas k ap vini la. Men se poko konfime pou nou konnen ki ekip ki gen pou jwe. Seleksyon ayisyèn nan, n ap gen pou nou pale anpil de seleksyon an paske fokis ekip Cap Media Haïti an, se sou Ayiti ke l ye. E nou menm nou la pou nou enfòme w, kèlkeswa enfòmasyon an sou jwè yo. E m panse ke nou pral gen yon seri de emisyon ki pral pale de 20 konbyen jwè ki pral plis ke 26 jwè ke seleksyonè a pral gen pou rele. Èske nou kapab konte sou de nèg Isidore? Èske nou kapab konte sou de nèg tankou Edouard? Donk, m panse ke nou menm, nou pral la pou nou enfòme w de kisa jwè yo menm yo regle nan klèb yo, kisa yo kapab pote pou seleksyon nasyonal la. M panse ke nou pral pale anpil, paske Koup du Mond se pral se yon gwo evènman, e nou wè ki manifestasyon ki genyen, enben, bò kote peyi ki kalifye yo, e ki tout sa ki genyen nan kesyon spò a. Donk, m panse ke nou menm Ayisyen, malgre nou konnen sikonstans yo, pou nou antre Ozetazini, li pa fasil, men nou konnen ke nou pral fè tout sa k depan de nou menm pou nou kanpe dèyè ekip nou, pou nou al nan match, pou nou al chofe Ayiti, ki pral jwe fas Mawòk, Lekòs ou ankò Le Brezil. Le Brezil, nou konnen ki li menm se pi gwo ekip nan konpetisyon an. E yon ekip li menm ki pran 5 koup du mond. 5 koup du mond, dènye koup du mond Brezil te pran se te nan lane 2002. Donk, m panse ke ekip Brezil la li menm li pral motive plis, paske li pase dèzane ke li pa ranpòte koup du mond lan. Nou, se pral yon moman ke yo menm yo pral detèmine, enben, pou yo kapab genyen koup du mond lan. Enben, se konsa ke nou menm nou dwe mete tout enèji nou, tout fòs nou deyò pou ke nou kapab wè kòman nou kapab kwape ekip Brezil lan. Lekòs, Lekòs se yonn nan peyi ki te premye kalifye yo. M pa vle pou nou souzestime Ekòs. Ekòs se yon peyi an Ewop. Donk, nan faz eliminatwa Koup du Mond yo, kote ke nou te wè ekip Ekòs la, li te pami lè 5 premye kalifye. E yon ekip nou konnen ki kalifye davans. E se pa yon ekip men sa fè. Donk, m panse ekip Ekòs la, nou dwe siveye l, paske mwen gen anpil moun ki gen tandans ki kwè ke Ekòs se pral ekip Ayiti ta sipoze, ebyen, bat pi fasil. M pa kwè sa. M panse ekip ayisyèn nan li menm, li pa dwe souzestime okenn ekip, kit le Brezil, kit le Mawòk, kit kont ekip Ekòs lan, mwen konnen ke fòs avèk detèminasyon nou, nou ta sipoze, enben, pran tout match yo an chaj pou ke nou kapab wè kòman nou kapab pote kèlke viktwa pou ke nou kapab kalifye pou dezyèm tou koup di mond lan. Nou konnen enfòmasyon yo anpil, yo anpil, donk men nou tou, n ap toujou la pou nou enfòme w paske seleksyon ayisyèn nan li menm ki genyen de nèg tankou Duckens Nazon, on nèg tankou Edouard ki li menm ki poko janm vle vini pou ekip seleksyon nasyonal la. E bon, misye li menm k ap jwe trè trè byen an Frans e ekip misye a li menm li premye, an palan de Lens, Lens ki premye nan Lig 1 an devan ekip Paris Saint-Germain an e Hudson Edouard, misye li menm ki se yon nèg nou kapab di ki meyè bitè ekip lan. Donk mesye sa li kapab itil seleksyon nasyonal lan. E poukwa pa de nèg tankou Isidore li menm k ap jwe nan ekip Sunderland nan. Misye li menm jounen jodi a nou wè ki genyen, bon, ki pa t jwe wikenn nan paske misye te blese. Donk mwen panse ke misye kapab retounen pi vit ke posib pou ke nou kapab konte sou yon nèg tankou Isidore, malgre misye poko fin di wi ou non si l ap vini pou ekip nasyonal nou an. Mwen m panse ke misye kapab vini paske misye li menm k ap rete tann Lafrans, ekip fransèz lan, nou kapab gade Lafrans li menm ki genyen yon seri de atakan de klas mondyal. Donk m panse ke se pral yon fèb chans pou yon nèg tankou Isidore li menm ki sitou te kòmanse ap jwe byen nan chanpyona Dangletè a. Men jounen jodi a nou wè ke misye li menm li regrese, misye pral jwe plis ke 6 match kote ke l pa make gòl e finalman misye pral tonbe nan blesi. Donk mwen rete kwè ke Isidore ta sipoze vini pou vin pote lamen fòt pou seleksyon nou an. Jan m toujou di l, enfòmasyon yo li menm yo la, n ap chèche yo tout kote pou nou kapab pote pou ou quand il s'agit de seleksyon nasyonal nou an.